tande m tande sa mwen menm. Se tande m tande sa. Se tande m tande yon moun monte sou entènèt la vin di m betiz. Se tande m tande sa. Paske mwen pa di betiz ak vakabon. M ap joure yon masisi m nonmen non m pale avèk ou. Men ti masisi sa a tankou Jimmy Danger, k ap mache taye pou pla baleken nan Florida, jiskaprezan k ap mande tenis prete w pa ka pale avèk mwen, mwen se yon gran fanm. Ou rele m ou mande m djòb, m pa ba w djòb. What about that? You ask your boss to hire you and I decide not to hire you because you are not qualified to work at my company. What's wrong with that? Si Wi Lamò te rete Jimmy ou pa choute boul sou teren an, depi Petyonvil w ap fè masisi pou kenèp. Depi Petyonvil ap taye w pou pate kòde mon frè. Ou genlè panse gen moun ki pa konnen w. Facebook la vas, yo konnen w papa. Yo konnen w depi Petyonvil ou se yon ti vòlè. Ti vòlè. Ou panse gen magazen ki te kase Petyonvil lè ou te kase l wi. Konbyen fwa yo arete w nan Petyonvil pou vòlè hein Jimmy Danger? Se isit ou kare pa w. Se sou fo non ou antre isit. M pa tap monte pou ou non. M pa tap monte pou ou. Se lè gen 10 moun, 20 moun bò lakay ou ki di al mande Jimmy Danger konbyen fwa yo arete l pou vòlè. Konbyen fwa manman w al lage w anndan pou vòlè? W ap viv sou Jimmy Danger, sou ki non w rantre isit? Ou pa t ka rantre isit. Paske non w te nan rechèch kriminèl kòm vòlè. Non w te nan rechèch kriminèl kòm vòlè. Jimmy Danger, vòlè zenglendo. Se youn nan rezon ki fè w mache w byen ansanm avèk tout zenglendo an Ayiti paske ou bezwen kontak yo. Ansyen moun kote w te ye, zenglendo, konplo pa konplo. Ki valè moun k ap sot isit Jimmy Danger fè kidnape yo? Konbyen moun k ap sot isit ou fè kidnape yo? Ou se bon zanmi Izo, bon zanmi ansanm avèk 400 mawozo, yo konnen w kòm vòlè. Se pa premye fwa w vòlè. Yo arete w 3 fwa Petyonvil pou vòlè. 3 fwa pou vòlè.